Kesyon m nan, m reponn li pandan inèdtan. Ok. Kòm misye t ap poze m 5 kesyon, m ap reponn li yon 4 pa m. Ok, pandan w la, nan ki klas ke w ap met Gazzman? Ou nan klas 2019, nan ki klas ke w ap met Gazzman? M panse ke Gazzman avèk mwen, nou viv menm bagay. Se yon fyète pou nou, pou nou jis nan mitan nèg sa yo, dabò. Paske nèg sa yo, lè w ap tande Jan Douby di l te konn li mizik, li vwa ak tout modèl moun. Lè w pran Cubano ki se yon nèg ki inik an, Cubano pa janm chante yon mizik li menm jan de fwa. Lè w pran Dadou ki mete Tabou Combo wotè l ye a nan New York City sou tèt lemond. M panse ke Gazzman avè m nou leve ap tande moun sa yo. Jodi a, dabò nou kontan ke yo ka menm nou ap evolye nan mitan moun yo. Men sètènman mwen menm ke se te estrateji m, di betiz whatever sa l ye a, m fè yon ti non. Gazzman atravè talan l, atravè, non, chak moun gon jan ke yo fò. M pa fò jan Douby fò a, m gen dwa fò nan jan pa m, monte estrateji. Misye gen talan l, misye eksploze e l ap fè wout li. Misye deja fè ase bagay pou ke non l rete dan listwa. Kounye a se pou Klass. Yo te mete lane pase, yo va mete lane sa, yo va mete lane pwochèn. Mwen m ap tou di l, mete pa mete. Misye fè bagay ke lemond deja rekonèt, nan moun k ap tande modèl stil mizik nou an. Mwen m deja klase misye kòm yon lejann. Donk, se si ke youn nan ane yo, y ap chwazi l. Sinon, pou misye viv avèk satisfaksyon ke li menm, non sèlman li satisfè tèt li, fanmi l nan atravè travay li, ke l reyisi, men ke gen anpil moun, mwen m p ap janm bliye sa, en. M te Miami, lè djaz la ap soti. M mande Bondye pou lapli tonbe. Djaz la ap soti nan 2 semèn, epi 3000 tikè te gentan vann. Ou sonje bagay sa a? Ok, donk, sa sèlman, m pa sonje ki dènye fwa sa fèt. M kwè an 1989 konsa, m kwè Jakito te fè yon bagay konsa, 5000 moun nan 183, kote moun ap endispoze, se anbilans k ap pote moun. Ok? Men antanke djaz, Jakito se te yon chanteur de charme, ou vle. Men lè w pran Gazzman k ap fè yon djaz, Gazzman se premye eksperyans li nan fè yon djaz, li te nan yon djaz avèk li, epi li pral fè afè pa l, epi djaz la poko soti, epi se te panik. E mwen m nan vil la, m ap evolye, epi m wè misye soti pou l bloke trafik la sou mwen. Donk, pou m ta di w ke Gazzman pa gentan fè bagay oubyen ke yon moun ka bliye Gazzman fasil konsa, se lay. Nòmalman, se menm jan avèk lasante, gen de lè w ap pran chòk. Gen a gon sezon albòm ou pran twòp tan pou fè yon lòt albòm oubyen ou chèche hit la, li poko vini epi sa ka rive ke bon, se pa la meyè sezon pou lendistri. Lè m di endistri an, endistri pa misye a. Men sa pa fè mwens de li yon moun ki reyisi e ki fè vwa l pase trè fò. E m tou salye w pou sa, jèn gason, tande. Salye w.